Nou dirèkteman nan sidès peyi an, Jakmèl. Nou nan yon zòn ki se Remon, yon kote ke nou kapab di se yon lye touristik. Nou la pou nou kapab fè yon vizit pandan ke n ap fè foutbòl la li menm li jwe la, ok, pou nou kapab fè foutbòl la jwe. Men nou pase nan zòn nan pou nou kapab rann yon vizit avèk plaj sa a. Bèl lanmè bon bagay. Jan ke n ap konstate la, nou wè ADM nan la, SG la e kapitèn abit la li menm ki la. Nou gen yon envite ansanm avèk nou la. Mesye kòman nou ye? Se yon plezi pou nou ansanm wi la. Sa k pase? Wè nou la nan kay Jakmèl, Lig Foutbòl Jeremi e ki bakòp nou pou n la. Epi pou aprè nou gen MG, Matériaux de Construction, ki kanpe tòf. E pandan ke nou vini la, nou kwaze zanmi an. E konsa ke li ap vin salye kapitèn abit Grandans lan, nou kapab di Mistè Daphnis. M panse ke li ka adrese yon mo pou ke moun ki nan Grandans yo e tout moun k ap gade nou, pou yo wè kòman ke foutbòl la li menm, kòman ke se yon fanmi ke li ye, e depi ke w ap fè sa ki bon, nenpòt kote ke w rive, ke y ap rekonèt ou. Y ap wè w. Zanmi m, m salye w, ann pale avèk. Misye pa nan staff la, m rive sou kapitèn nan, sa k pase? Bon, m salye nou tou mesye pou gwo travay n ap fè anndan peyi a, presizeman anndan sid la. E m felisite abit la, se paske m wè travay l ap fè nan peyi a, e presizeman nan sid, antanke yon abit k ap mete règleman nan foutbòl la e k ap fè sa ki bon e nan foutbòl ayisyen an. Lè nou gade anpe abit e nan peyi a, nou wè yo pa alawotè. Men antanke yon abit k ap fè respekte prensip, k ap vini, nou di ke jèn yo se avni peyi a, nou felisite sa antanke abit k ap fè yo respekte règ foutbòl yo. Trè byen, se yon moun ou rekonèt, ou te konn abitye fè fas ansanm avèk li oubyen se pou premyè fwa ou wè l e atravè rezo sosyo ou konn ap gade travay la? Bon, m pa t konn wè l fas a fas non, men atravè rezo sosyo e presizeman aplikasyon yo rele TikTok la, mwen konn swiv li sou TikTok. Epi mwen wè travay l ap fè avan match li, jan l ap motive jwè yo, jan l ap fè yo konprann kisa k foutbòl la. Epi mwen vini mwen felisite li pou sa. Epi pou nou vin la, ou just wè, oh, sa e abit m konn wè sou TikTok la. Epi mwen wè l ap vini depi anwo epi m di sa se abit m konn wè sou TikTok la. Ou bay misye, ou bay respè a. Mwen bay respè a. Ok, e nèg zòn nan yo oubyen se deplase ou deplase? Mwen pa leve nan zòn nan, mwen se moun Jakmèl, mwen soti yon zòn ki rele Sibadye, epi mwen vin pran ti plezi mwen, vin pran ti lwazi mwen. Trè byen. Ebyen, se te yon plezi pou nou te ansanm. Non an, ban mwen non an. Ah, non an se Wesley Lestar. Wesley. Wesley Lestar. Wesley Lestar. Wesley Lestar, bon monchè, n ap di w mèsi. N ap di w mèsi. Trè byen. La, se te yon jèn, se te yon jèn. Bon, bonjou Lig Foutbòl de Jeremi, bonjou James Jean Baptiste, jounalis Lig Foutbòl la. E fò m di tou, paske ou konnen m pa t vin la dirèkteman pou foutbòl la, mwen vini an ka de maladi, paske m konnen gon doulè la k ap ban m pwoblèm. Bon, m te vini pou kesyon doktè, bon, m tou jwenn avèk nou. Foutbòl se la grann fami, nou tou fè fami an. Bon, m byen kontan tou lè m jwenn moun k ap akeyi travay n ap fè a. E byen ke yo pa t konnen nou prezansyèl, men lè nou vin rankontre yo la, se toujou menm travay la. Felisitasyon an tonbe, nou di yo mèsi. E mwen menm tou lè sa, m santi travay la, travay la ap fèt, travay la mache. Wi, l ap avanse. Mèsi pou tout gras sa, n ap avanse nan peyi nou, n ap travay pou peyi nou. Se pa sèlman pou Grandans. Wi, nimewo 1 an se Grandans, men peyi a tou, fò n konnen peyi a, li rete a nou menm, depi w se Ayisyen, kèlkeswa sa w fè, ou fè l pou peyi a. Mwen menm, m ap travay pou peyi a, m ap travay pou lakay, depatman m, men peyi a vrèman. Trè byen la, nou Remon, nan yon, m te ka di, nan yon zòn touristik nan Jakmèl. Kòman w santi, m te kapab di, prezans ou nan zòn sa a, malgre m kwè se pou premyè fwa nou la, avèk lig la? James, mwen, m vin Jakmèl pou la premyè fwa, men e sèl Jakmèl m potko konnen nan tout peyi Dayiti. Nan tout depatman yo. Gen pi gwo kote toujou.